Nan videyo jodi a, nou pote yon resèt trè senp e trè natirèl, ou menm ki gen règ ou pa vle koule, ebyen rete gade videyo sa pou jwenn solisyon. Bonswa, bonswa tout moun, sa k ap fèt, se Doudoune Life. Kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa. Avan menm mwen rantre ladan l, m ap jis pran yon ti tan pou mwen remèsye nou chak ki abòne ak chanèl mwen an pandan semèn nan. Ou menm k ap gade m lontan ki poko janm abòne, kisa w ap tann pou abòne? M ap envite w kounye a, klike sou bouton wouj la, abòne, klike sou bouton notifikasyon konsa w p ap janm rate lè m poste yon videyo. Pa bliye, kite yon like, kite yon kòmantè, kòm dabitid. Ban m kite w avèk intro a, n ap antre nan videyo an talè konsa. Toujou jwenn fi k ap plenyen di yo pa wè règ yo, men yo pa ansent, yo gen lòt pwoblèm ki trè natirèl. Ebyen resèt sa a trè senp, l ap ede w avèk tout pwoblèm sa yo. Rete koute avèk atansyon. Remèd natirèl trè senp e yo efikas anpil. Ebyen, n ap di w fòk règ ou koule byen, paske san w ap jete chak mwa, li nesesè pou l soti, paske se yon obligasyon li ye. Yon fi, fòk ou gen règ ou chak mwa regilyèman, li se yon obligasyon pou règ la koule. E si san an pa koule, silvouplè, nou konseye w wè yon medsen fèy pou ba w de resèt natirèl oubyen al wè yon doktè jis pou kapab konnen sa k ap pase andedan w. Gen anpil fi ki toujou pran planin jis paske yo pa vle ansent rapid len dèyè lòt. Ebyen, planin sa a konn fè w gen règ ou nan yon mwa sèlman 3, 4, 5 fwa e règ la tèlman vin fò, ou pa menm ka sipòte san k ap ekoule sou ou a. Ebyen, sa fini. Mwen pral ba w solisyon avèk resèt natirèl trè senp sa a, w ap jwenn solisyon. Tande m, koute byen ak kisa ou pral pwodui te natirèl sa a ki kapab ede w, ki kapab ba w solisyon avèk pwoblèm sa. W ap bezwen yon ponyen pèsi, tout moun konnen fèy pèsi. W ap bezwen yon ponyen amwaz, nou tout konnen fèy natirèl amwaz se sa nèt, ni pèsi ni amwaz se de bagay ki ka ede w si ou menm ou anemi. W ap pran de fèy sa yo m sot site a la, pèsi avèk amwaz. W ap lave yo, w ap mete yo bouyi nan yon demi lit dlo e w ap fè te sa. Pa neglije pou bwè te sa regilyè. E te sa ap ede w, l ap ba w solisyon avèk pwoblèm ke ou menm fi ou genyen an. Si règ ou pa koule, ou menm ki pran planin ke règ la fè 2, 3, 4 mwa li pa koule, lè l resi vin sou ou li fè 5 a 10 jou e l ap koule byen fò, ou pa ka sipòte avèk doulè senti. Gen moun ki gen règ yo ki pa vle koule byen. Yo depanse anpil kòb kay doktè, anyen pa mache. Pandan avèk yon remèd trè senp, ou kapab rezoud ti pwoblèm sa. Te natirèl sa, l ap ede w. Ou menm ki wè règ ou fè 6 mwa, 7 mwa pa janm koule, ebyen te sa, pa neglije fè l. Fè l konfyans, avan menm ou bwè te a, mwen toujou ba nou yon ti konsèy. Priye sou remèd natirèl sa yo avan menm ou pran resèt la. L ap ede w anpil. Lòt konsèy mwen toujou pote nan resèt natirèl mwen yo, m ap ba nou an, m ap pataje avèk nou yo, mwen toujou di nou, lè w wè l, pa kenbe l pou kont ou. Pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi ki nan menm sitiyasyon avèk ou, ki pa konn sa pou l fè avèk pwoblèm sa. Ebyen, avèk yon senp pataj, ou ede l rezoud pwoblèm nan san w pa t atann. Ebyen, pataje videyo sa. Aprè, w a vin di m ki rezilta w jwenn avèk zanmi w lan ke w te pataje videyo a, ki rezilta ke yo menm yo jwenn. Sonje byen sa m di nou an. Yon ponyen pèsi, nou tout konnen pèsi, li bon si w anemi tou, ou kapab fè ji avèk li. Yon fwa nan mwa a, ou kapab bwè ji pèsi sa, l ap ede w anpil. Jis graje pèsi a, oubyen pile l, oubyen blende l, mete yon ti kras dlo, bwè l, li bon pou moun ki anemi. Menm k ap ba w ti resèt natirèl sa, mwen fè esperyans lan. Manman m te toujou konn fè ji pèsi sa, e se li menm ki ede m soti nan bagay anemi sa. Mwen pataje l avè w, pataje l avèk yon lòt moun. Se la m ap mete fen avèk videyo a. Pa bliye si w gen yon kesyon, poze l nan kòmantè a, m ap fè pli vit ke posib pou m pote repons lan pou nou. Se la m ap mete fen. Bye, pa bliye ou menm ki pa renmen aktyalite, rete sou chanèl sa. E ou menm ki renmen aktyalite, m ap envite w abòne avèk chanèl mwen ki se Doudoune Black Haitian, Pre Doudoune Style, ou p ap regrèt. E kontinye abòne avèk chanèl Team Doudoune nan, w ap jwenn anpil aktyalite. Bye, n ap wè nan yon lòt videyo. Enjoy!